Se pa pou san rezon w wè moun nan leve yon bon maten, fi a leve yon bon maten, l di kò sa a fò m al refè l. Fò m retire grès sa yo k nan mwen an. Epi l pran lajan l, l al kay yon doktè, l al fè chiriji pou l kisa? Pou l ka anfòm. Pa gen nou youn nan nou k pa ta renmen anfòm, ki pa ta renmen gen yon senti small. Nou tout ta renmen anfòm, paske lè w anfòm, lè w sexy, lè w pa gen grès sal nan kò w, ou lejè, ou santi w gen 15 an menm lè w ta gen 30 an, tèlman w santi w alèz nan po w. Grès pa gen pou yon moun, grès son avantaj. Gen moun k ap di mwen m kite m manje, gen moun k ap di m pa manje nan plat moun lè yo ta di yo gwo. Poutan, lè moun nan di w sa, menm lè l ta di w li nan yon sans fawouch, men se pou ou l bon, se pou sante w li bon. Paske lè w gen grès ki pa bon nan kò w, li ka pèmèt ou fè anpil maladi ke ou menm ou inyore, ou ka panse moun nan se trip l ap trip sou w paske w gwo. Poutan lè l di sa, menm lè l di l an blesan, men li di l se pou avantaj ou ke ou menm ou pa konnen. Jodi an ou menm ki pa gen kòb, ki pa ka fè chiriji, ki pa ka retire grès nan peye doktè, mwen pote 3 engredyan sèlman pou ou ap bezwen, kote ou ka fè yon resèt, yon remèd, ou ka pran l chak jou pou retire grès sal, grès ki pa bon, grès ki ka pèmèt ou malad pou ka retire yo nan kò w. Pa bliye, pataje videyo a kòm dabitid, kite yon kòmantè pou di kote w ap swiv nou, like videyo a e abòne ak paj la ki pi enpòtan. Konsa w ap ankouraje m pou m toujou fè videyo lage pou ou, paske se tan m pran pou mwen travay, pou mwen fè travay sa a, pou m pote pou nou, paske m konnen n ap bezwen l, nou nan nesesite sa. Ebyen, men 3 bagay w ap bezwen pou ka fè resèt sa a m pral di w la. Premye bagay w ap bezwen se lay. Nou konnen ki mirak lay ap fè nan sosyete a. Nou ka panse lay sèlman se nan kwizin yo sèvi avè l. Ebyen non, lay li bon pou anpil, anpil, anpil maladi. Jodi a m vin di w men kisa w ka fè a lay lè w melanje l ak myèl, lè w melanje l ak sitwon, e n konnen mirak myèl ensi ke sitwon ap fè. Kisa lè w melanje 3 engredyan sa ansanm, men mirak l ap fè pou ou. Jan m sot di w lan, lay pa sèlman pou fè manje, lay pa sèlman pou nan kwizin, pou prepare pla. Ok? Lay li menm, ki posèd de pwopriyete antioksidan, li ede w konbat a kolestewòl ou lè ou menm ou konsome l. Lay prevni koagilasyon sangin ou. Il a des propriétés anticancéreuses, antimicrobiennes. L'ail est très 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 faible en calories. Li rich an nitriman, rich an manganèz, an vitamin B6, an vitamin C, an sélénium, an fibre, e se yon stimilan ki ede òganis ou konbat kont enfeksyon. Myèl li menm bò kote pa l, ki rich an antioksidan, rich an zanzim, an minero, tankou fè, zen, potasyòm, kalsyòm, fosfò, manyezyòm, selenyòm, li gen osi vitamin B6, tiamin, riboflavin e niazin, sa ki fè ke le miel est un bon allié pour le système immunitaire. Men kisa w ap bezwen pou fè resèt sa. W ap bezwen 3 oubyen 4 tèt lay, ok? W ap bezwen yon kantite myèl, yon demi tas, yon demi vè, epi yon grenn sitwon. Kisa w ap fè? W ap pran lay yo, tout lay yo, w ap kale yo. Lè w fin kale yo, w ap lave yo byen lave. Pi w ap kraze yo, kraze pa ti moso ti moso. Kraze. Pa kite yo an ke, ni se pa blende. N ap kraze yo. Lè n fini, n ap mete l nan yon bokal. Yon bokal an vè, jan n ap gade nan foto an. Epi, n ap vide myèl lan sou li. Epi, n ap pran yon kiyè, n ap melanje l jiskaske tout lay lan melanje ak myèl. Epi, n ap pire yon sitwon ladan l. N ap fèmen bokal la ak kouvèti li. Epi, n ap depoze l la. N ap kite l fè 7 jou nan bokal la. Lè l fin fè 7 jou an, n ap pran remèd nou an, n ap pran yon kiyè chak maten 30 minit avan nou manje. Kwè m, w ap vin di m mèsi nan videyo a lè w fin fè resèt sa. W ap jwenn rezilta jan w pa t menm panse, jan w pa t menm imajine. M konnen anpil nan nou pè lay, men lay bon anpil. Depi se yon remèd, nou pa gen dwa pè pran yon remèd nou konnen k ap bon pou nou, nou konnen k ap pote byenfè pou nou. Mèsi a ou menm ki te gade videyo sa. M ba nou randevou yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Bye bye à tous! Si w se yon moun ki fè ilsè, resèt sa a pa pou ou. Si w fè yon chiriji kèlkonk, li pa pou ou. Si w gen lèt, w ap bay timoun tete, resèt sa a pa pou ou silvouplè.